Mesye sa gen 2 zanmi l ki tiye l ansanm avèk kout wòch. Ou konn sa k fè yo tiye l? Li twò entèlijan. Gen yon òganizasyon ki deplase ti patnè sa, ansanm avèk 2 bon zanmi l kote ke yo t ap viv Pòtoprens. Misye tèlman fò, gen yon òganizasyon ki chwazi 3 ti mesye sa yo ki voye yo Gonayiv. Pandan yo voye yo Gonayiv, nèg sa yo ap travay, yo tèlman fò, chèf an tèt la di konsa ke nan 3 ti mesye sa yo m ap chwazi eleman sa a, nèg yo kenbe yo touye a. Yo chwazi eleman, yo di e misye k pi fò, nou pral voye l al pran metriz an Frans. 2 bon zanmi yo santi yo vekse le fè ke yo pa chwazi yo. 2 bon zanmi patnè a, kote ke l te konn dòmi avè yo Pòtoprens, chak vire sot Gonayiv al lakay yo Pòtoprens al fè tan, epi retounen bak Gonayiv. Enben 2 mesye sa yo twouve ke yo vekse, yo pa asepte misye al pran metriz lan, men kisa yo fè? Yo di misye, nou pral Pòtoprens wi, nou pral pran dènye plezi. Vwala ke lè tout bagay eleman fin prepare pou l al an Frans, li pral vwayaje nan lendi, nan dimanch, ti mesye yo desann Gonayiv ansanm avèk misye, paske se bon zanmi l li ye, pa bliye m di nou se bon zanmi l, dòmi leve ansanm, manje ansanm, lè yo desann Pòtoprens, se lakay yo misye toujou ye, ou konprann? Lè yo rive Pòtoprens lan, e mesye yo ta pral gade match Ajantin nan, sa k vin pase, yo di konsa, a, ou konnen, ann al fè yon ti tan deyò a avan match la, ann al fè yon ti tan. Yo kenbe patnè a, yo pase yon kote ansanm avè l, yo pran wòch, yo tiye misye avèk kout wòch, yo lage l Dèlma 43. Tout mwèl tèt li soti nan bouch li, mwen gen video, mwen gen foto, mwen gen imaj yo. Yes, mwen gen yo. Dèlma 43 sa pase. Sa pase Dèlma 43. 2 eleman yo kenbe patnè a, yo tiye l avèk kout wòch. Lè yo fin tiye eleman ansanm avèk kout wòch, ou konn kisa yo fè? Yo chèche kontak yon sè eleman ki Okay, yo di konsa, etan done w konnen entèl se bon zanmi m ke l ye, nou te desann Pòtoprens ansanm avè l, li t ap pati nan lendi, e nou te sot deyò a, li te vin gade yon match. Pandan li sot deyò a, yo rele nou, gen yon polisye k rele nou nan telefòn, li di nou konsa ke, men yo wè bon zanmi yo a mouri bò lari an, sa k pase? Mesye yo di yo pa konnen. Pandan ke yo di yo pa konnen, vwala ke, lè yo vin di yo pa konnen, sa k vin pase? Mesye yo nik rale telefòn, epi yo rele Okay, yo di Okay, men eleman mouri. Vwala ke, sè a, oubyen, sè a, wi, sè a ki Okay lan, li rele yon fanmi patnè a toujou, ki polisye, li di, a, entèl mouri wi, Dèlma 43. Epi lè, e men moun li rele a se yon polisye ke li ye tou. Ni a lè fanmi patnè a ki mouri a, fanmi mò a, ki se polisye a vin parèt nan espas lan, li di konsa, ok, ok, kote dokiman, kote dokiman li yo, bagay sa yo, èske nou ka pran l pou mwen, eksetera. Ni a lè yo fin leve l al mete l nan mòg, kounye a, patnè a vin chèche dokiman yo, kounye a li di polisye a konsa, men patnè a te vin an sivil. Fanmi eleman ki polisye a te vin an sivil. Lè l parèt, li di konsa ke, a bon, e, al chèche dokiman eleman pou mwen, tanpri, al chèche dokiman yo. Lè al dèyè, lè de ti mesye al pran dokiman yo, konn sa yo fè? Yo pran dokiman yo, yo pote yo, yo pote dokiman yo nan mòg. Yo pa bay li nan men. E si yo t al pote l nan men ba polisye a, polisye a t ap tou kenbe l, t ap tou fè arete yo pou l konnen kijan eleman fè mouri avèk kout wòch, kijan fè se kout wòch ki tiye l. Enben vwala ke, men kijan sa pase, nèg yo fin bay bagay yo nan mòg lan, ou konn kisa yo fè? Yo tou gaz kole pou Gonayiv. Epi mennen sa rete la. Enben ou konn sa k fè m vin pataje sa ansanm avèk ou? E ou menm k ap gade videyo sa, m vle w ban m yon grenn pataj. W ap pataje l avèk moun ki renmen zanmi. W ap pataje videyo sa avèk moun ki renmen fè moun konfyans. Pataje, mwen mande pataj nan videyo sa, please. Pataje videyo a pou mwen. Kòman nou kapab konprann ou byen ansanm avèk yon moun kote ke ou pa konn kè l, epi w ap dòmi leve ansanm avè l? Èske w konnen ke yon moun ou fèk kwaze, bon, menm lè ou te fè yon dal tan byen avèk moun nan, ou pa fin konn kè moun nan vre? Paske se Ayisyen. Ou pa fin konn twò kè Ayisyen. Ou pa fin twò konnen sa. Menm lè Ayisyen an di ke l renmen w, manti, li p ap renmen w vre. L ap renmen w a demi. Li rar, li rar, li rar. 95% Ayisyen, yo vrèman mechan. Yo pa renmen byen pou moun. Yo pa renmen wè lè moun ap evolye. Yo pa renmen sa ditou. Sispann di entèl se zanmi w. Sispann avèk bagay sa. Waw. Sispann di entèl se zanmi w. Sispann fè moun konfyans. Sispann fè moun kredi. Ou menm k ap vwayaje, aprann kenbe sa nan kè w. Ou pa oblije ap vwayaje pou mache di moun ou pral vwayaje. Kòman sa? Poukisa w pral vwayaje w oblije di moun sa? Poukisa menm lè w konnen w gon bagay serye w pral regle w oblije di yon zanmi w sa? Poukisa w oblije di l sa? Èske w konn kè l? Èske w konnen gen zanmi vre? Non pa gen zanmi vre. Gen anpil Ayisyen ki egoyis. Gen moun lè yo pa ka fè yon bagay yo pa konsyan ke yo pa ka fè l pou yo ba yon lòt yon moun chans. Lòt moun ki ka fè l la ba l chans pou l pase. Ou menm konsyan ke ou pa ka fè l. Ou pa oblije tiye l pou sa. Bon ou tiye l, èske w ka ale nan plas li? Ou tiye l, moun li ye, èske w ap janm moun sa ou menm? Antouka, ann pataje videyo a, n ap kite l mache.